Jwaye Nowèl, tonton Nwèl, tonton Nwèl, tonton Nwèl. Bon, kòman nou ye? Mwen byen. Jodi a se semèn Krismas. Tonton pa bezwen anpil bagay pou Krismas, men mezanmi, èske nou kapab wè nan kè nou pou nou ka fè m trape sa? Pou Krismas, Tonton pa mande anpil bagay, men si nou ka trape sa, li ta fè m byen. Ok, an retou, m a fè sa kado mwen. Gade sexy sa. Ou pa ka rayi sexy sa. Ou pa ka rayi sexy sa. Gade sexy sa. Gade sexy sa. Antouka, byenveni pou yon lòt epizòd Toto Frekan. Klike link lan ki anlè a oubyen anba pou antre nan gwoup chat WhatsApp Toto Frekan an. Voye yon mesaj ban m sou Messenger, epi n ap resevwa link lan pou nou kapab antre nan gwoup chat WhatsApp Toto Frekan pou nou kapab vin retire strès. Pataje videyo sa, kòmante, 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 kòmante. Se sèl kado sa m bezwen pou nou ban m pou Nwèl la. Otreman, mwen li pase tout ane a, m ap pote kado ban nou. Ok, bon, m mande nou yon bagay. Nan mizisyen yo ki Ayiti, di m nan de nèg sa yo, kiyès nan ou panse ki pi bon rapè a? Ann wè. Ok, lè moun abitye fimen buzz. Ok, e next sa? Polis ap mande sekirite, e sekirite nan men yo. Men moun fou sezi. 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 Antouka, m pa bezwen konnen. Voye mesaj ban m sou WhatsApp oubyen sou Facebook, di m kiyès nan yo ou panse ki pi bon rapè a, mezanmi. Ok, bon nouvèl la kontinye toujou. Gaz lib lan peyi a. Ok. Nou ka abòne lan kenpòt eso, ey pran gaz. M te rankontre avèk yon patnè ki te di m li trè kontan, ba yo bon pou li, li ka trape gaz san fòse, gade mesye a. W ap griyen dan, ou trape gaz alèz, ou trape gaz alèz, ou trape gaz alèz. On pann gaz m pran, on pann gaz m pran pou 60 dola m te bezwen, men menm si pi cho, pi wo, men ou trape aksè, ou trape. Se lè w pa trape menm la. Bravo, Christmas vini bonè pou nèg sa. Antouka tou, Christmas vini bonè pou PNH Ayiti, Police Nationale d'Haïti. Ameriken ap voye yon pakèt machin blende pou yo kapab goumen avèk nèg bandi yo. Trè byen, trè byen, trè byen. Ok, kounye a pou Christmas, m ta renmen pou nou ta fè yon ti challenge. Yo rele sa, kwense tèt anba. Mwen rele challenge sa, kwense tèt anba. Ann gade kòman li fèt. Medam e mesye, pran mennaj nou, kwense y tèt anba, fè y souke bounda y nan figi w. Voye videyo a ban m, voye videyo yo ban m. M ap pibliye y sou rezo Tonton Frekan yo pou tout moun kapab retire strès. Sonje abone chanèl la, klike link lan, rantre nan gwoup chat WhatsApp Tonton Frekan, abone nou sou Facebook, abone sou YouTube, pa sèlman renmen paj la non. Pa sèlman renmen videyo a non, fòk ou renmen paj la tou wi. Fò m subscribe sou YouTube wi. M nan Twitter tou, Tonton Frekan. M bliye tou si m se sou Instagram. Antouka, pataje videyo a, kòmante tout fè sa w vle, ok? Li t ap yon bon kado pou Tonton. Rantre nan gwoup chat WhatsApp Tonton Frekan, vin retire strès. Dènye bagay m ap pote pou nou jodi a, nou konnen ben, moun rès dènye 12 misyonè yo te libere, yo te trape freedom yo wikenn nan. Menm wikenn Tonton te kite peyi a. Ok. Antouka, yo di konsa, nèg Kas Maso di konsa se yo ki te lage moun yo. Yè lendi a, moun yo di konsa se sove yo te sove. M pa konnen ki kalite sekirite 400 mawozo te mete sou moun sa, pou yo te kapab o mitan lannwit, 12 moun avèk pitit, tout sa, sove o mitan lannwit. Soti jis anba nan zòn 400 mawozo a, vin trape yo jis anwo nan mòn kabrit. M pa konnen. Se sa yo di. Gon blofè ki monte sou rezo. M pa konnen kiyès ki, m pa konnen kiyès ki nan nou ki pale pi bon anglèz. Excuse me, pi bon kreyòl. M te konnen kreyòl la m pa bon. Men nèg sa, kreyòl la pi move pase kreyòl a tonton. Si w pa t panse sa te posib, ann nou fon ti ekoute pou nou ekoute a sa la mesye a la rapèl ap pale, ap di nan zòrèy nou, ann nou ekoute. Mwen te pase yon bon moman, yo ban mwen manje, mwen manje manje ayisyen, yo ale nan market, gwo market, yo fè manje pou nou. E n ap di mèsi avèk Lanmò 100 Jou ki te trete nou byen, apre sa yo lage nou nan dèyè mòn kabrit. Nou pa t jwenn okenn moun ki te nan zòn nan ki te fè foto nou. N ap di polis nasyonal mèsi dèske nou pa t fè foto nou, fè videyo nou. Nou te ale nan twalèt ijyenik, yo menm genyen twalèt ijyenik kote ke ou ka flush twalèt. N ap di mèsi avèk Lanmò 100 Jou e 400 Mawozo pou sove nou nan sitiyasyon sa. Nou di mèsi anpil. Bondye beni nou. Mèsi bokou, mwen renmen nou. Sispann filme la buzz, silvouplè. Men, tonton te la lè moun yo t ap sove. Bon, tèlman m te la, m te kapte yonn lan mesye yo ki t ap sove. Li te lan wout la. Ou kwè m toujou gen kamera m. M ap filme nèg la. Ok. Paske se jounatis mwen ye. M pote ban nou la. Ban nou la. Jan nou wè la. Antouka mezanmi, jwayè Nowèl, tonton Nwèl di nou byen pran bon ti plezi, bwè bon ti gwòg nou, pataje videyo sa, rantre nan gwoup chat WhatsApp Tonton Frekan an, vin retire strès. M pa konnen si m a fè yon dènye videyo anvan ane a fini, men si m pa gentan fè yon dènye videyo anvan ane a fini, mwen bezwen di nou tout, m remèsye nou anpil, moun Kasou Mawozo, m byen remèsye w pou bon trètman ou ban nou. Tout fanatik Toto Frekan yo, Toto love you, Toto remèsye w anpil, mèsi bokou, orevwa. Mwah!